dòmi. Olye met bannann yo pre frè yo mete yo nan koulè. Mwen panse nou Mete l nan po lanbi, mete l nan po lanbi. Mete l nan po. Vini, n ap fè entèvyou la avèk mesye medya yo, silvouplè. Non, li te koupe, li te. M al fè entèvyou a mesye. Èske tou? Men non, men kas. Se m bezwen kas. Pa bezwen kas. Sa, eskize, se. Kote m chèche? Fin gade nèg. M ap pran entèvyou. Richard! Richard! Bonswa pou nou tout, m salye nou e m di nou mèsi paske nou rete la pou nou kapab swiv aktyalite a. Anfèt, se te yon mach ke yon gwoup de jèn yo menm yo òganize nan memwa viktim nofraj Etwal Briyan ki te pwodui, nou sonje se te 15 me 2021 an. Samdi dènye, aparèyè, nou te la, nou te rete debou, men aswè a, ankò yon fwa, dlo pa sispann koule nan je nou, men sa pa anpeche ke nou vini pou nou kapab rann yon omaj a sila yo ki ale, sila yo ki disparèt, ke yo pa menm jwenn kò yo, e fanmi yo toujou nan lapenn. Nan mach sa a, gen divès pèsonalite ki yo menm patisipe ladan l. E si n kapab site, Mes Ghetto, atis Gonaviyen an, donk atis angaje sila, ki li menm la avèk nou aswè a, nou pral fon ti pale avèk li, pou nou konnen kisa ki motive l patisipe nan mach sila. Mes Ghetto, bonswa, byenvini sou La Nouvelle. E nou salye La Nouvelle, e nou salye tout moun Lagonav. E bagay sa a, se pa premye fwa l repete nan zile a. E m panse ke se responsablite chak moun Lagonav. Premyèman, responsablite nan sans ke nou chak nou dwe pwoteje pwòp tèt nou. E dezyèmman, otorite gonavyen yo, yo sipoze fè yon efò nan sans sa a. Pase Lagonav se yon lakou kote frè, sè, kouzen, kouzin, manman, papa, pitit ap viv. M toujou di l, e se pa mwen menm sèlman ki di l, gen anpil lòt moun ki konnen sa. M panse ke pwoteje youn, pwoteje lòt, se pou sovtaj Lagonav. Ki pwoblèm ki genyen? M ap gade m wè o nivo vwayaj de Karyès a Ansagalè, li pa fèt an òd ditou. Yon flaybot pa ka pote, pa ta dwe pote plis ke 15 moun. Sa se analiz sa m fè. Yon bato ta sipoze gen kantite moun pou l pote, batiman idèm. Donk, nou sonje Fyète Gonavyèn sa k te pase, kantite frè n ak sè n ki te mouri. E kriz vivan tou nou te pèdi yon fran mizisyen, zanmi m, patnè m, yon gran chantè ki se Olson Felix. E jodi a, nou pèdi yon pakèt nanm Lagonav. Men yo devan m nan la, se de moun ke m te rekonèt. E sof ke dam ki Wanèz ke m pa te konèt, men m rekonèt li aprè lamò. Ebyen, efò ke nou dwe fè jodi a, nou menm tout Gonavyen, se pa yon kesyon wè tèt pa w sèlman, se wè nou chak, wè frè w la, wè sè w la, paske Lagonav, se nou menm ki pou degaje nou jodi a pou n chanje bagay yo. Nou konnen katastwòf sa yo, yo toujou rive. E nòmalman, pou nou fè fas avèk sitiyasyon sa, se pa fè l p ap fèt non. Batiman ka toujou koule, nofraj ka toujou fèt. Men nou gon grenn bagay pou nou fè. Lè moun y ap vwayaje, fòk Leta pran responsablite l pou yo konn konbyen moun ki moute flaybòt yo, pou yo konnen, pou yo evite twòp sirchaj, paske se pwoblèm sa k toujou poze. Imajine w, otorite, kòman fè yon flaybòt ap soti Karyès a 5 è? Fòk gon lè pou vwayaj la fèt, fòk gon lè Pase li pa, li, batiman toutan li pa fin chaje li p ap rete. Sa vle di si moun pa vini, li mèt 8 è moun nan vini yo kapab tann li. Fòk nou evite bagay sa. Se pa wè fè kòb men fò nou wè vi tou. Paske lavi Bondye bay li yon sèl fwa, li pa bay li 2 fwa. Fòk nou aprann pwoteje vi nou tann lè Bondye bezwen nou pou l vin pran nou. M panse ke jodi a, Lagonav dwe mete tèt ansanm. Se pa yon kesyon dotorite sèlman, se yon kesyon de nou tout. Paske Lèzetazini k ap bay rezilta jodi a, se tout Ameriken k met ansanm pou yo fè Lèzetazini sa l ye a. Se tout Kanadyen k met ansanm pou yo fè Kanada sa l ye jodi a. E pa chita ret la ap tann Leta, se pa Leta k ap ka fè tout bagay pou nou. E m felisite La Nouvelle tou k ap fè yon gwo, gwo bout travay kote ke tout sa k pase nan zile a l fè lemond antye wè l. E frè m Chalmay, m di w felisitasyon kenbe la paske travay la l anpil, men m swete w kouraj pou kontinye fè l. Mèsi anpil. Mentnan, nou konnen ke Semana gen yon ansanm de mezi ke yo pran pou yo. Fò ti antre nan chèz yo. Chèf, banm fè w ti ale non m pran ti son. Veye pou pa brile misye, veye pou pa brile l. Bibliyotèk Lagonav ki mete tèt ansanm pou nou fè, jan m sot di talè a, nan memwa tout moun ki travèse nou yo, patikilyèman moun ki travèse nou yo prizonye nan nofraj defèt la. Chèn solidarite nou fè jodi a, li remakab. Li remakab paske nan zye m la, mwen wè anpil jèn ki kanpe la. E li lè li tan, oubyen li te lè li te tan pou jenès Lagonav te pran eskanp figi yo, pou yo konprann gen de diskou defetis ke yo toujou ap pwononse sou nou, jodi a fò n pran responsabilite nou. Se bon mo politisyen oubyen gwo save toujou ap di, yo toujou ap di jenès se avni peyi. Ann pa site mo sa ankò. Jenès se prezan. Si pou gon avni fò gon prezan, non? Ebyen se jodi a pou n enplike n, se jodi a pou n batay, pou n chanje eskanp figi Lagonav. Nan dram trajik ki pase avanyè a, gen de moun ki soti kòm ewo. Nou salye kouraj moun sa yo. Men, yon aspè mwen anpil moun pa touche. Moun ki mouri yo, e fanmi moun sa yo? E sa ki te timoun yo? Ki responsabilite Leta ki jisteman pa t pran responsabilite l ki koz sa te rive? E nou menm, jenès Dye Kale, non sèlman n ap toujou gonfle fòs nou kote nou ka kolabore pou nou pèmèt timoun ke moun yo kite fanmi yo ki toujou gen sipò nou, men tou n ap toujou kale zye n pou n denonse move pratik. Jan m te di l la, se nou ki pran responsablite jodi a. E nou kòmanse. Nou nan sikonstans lan ki pral pèmèt stann ki prensipal reprezantan jenès Je Kale pran lapawòl nan sikonstans lan e n ap mande atansyon tout moun ki la. Nan non jenès Je Kale ke mwen gen onè pou m prezide, jodi a se avèk yon santiman de tristès, se avèk anpil chagren, se avèk yon santiman de dezespwa, yon santiman denpwisans ke nou prezan aswè a pou nou rann yon dènye omaj ak viktim nwayad flyboat Etwal Briyan nan dat 15 me 2021 an. Nan moman douloure sa a, nan moman amè sa a, nan moman kòd nan vant sa a, n ap salye laprès pale, ekri, televize ak tout lòt medya ki prezan avèk nou aswè a. N ap salye prezans tout lidè relijye, n ap salye prezans tout notab, n ap salye prezans sosyete sivil la, n ap salye prezans fanmi ak zanmi tout viktim yo ki la ansanm avèk nou aswè a. Jodi a, nou menm jenès je kale, zye n kale, nou wè fò n pale. Zye n kale, fò n pale. Nou sezi wè, aprè 24 lane, Leta santral kontinye swiv e aplike deklarasyon ansyen prezidan regrete memwa René Préval, Naje pou n sòti, yon deklarasyon li te fè pandan papa ak manman pitit nan tout 11 seksyon kominal yo ak kòd nan vant t ap rele anmwe sekou nan dat 8 jen, nan dat 8 septanm 97 la, ki se pi gwo katastwòf maritim ke pèp Gonavyen an janm konnen nan tout istwa l jiskaprezan, ki kite dlo nan zye anpil fanmi, ki kite anpil timoun san manman, san papa. Zye n kale, nou wè fò n pale. Zye n kale, fò n pale. Nou sezi wè sosyete gonavyèn nan ki divize nan mete anfas 2 jenn gason ki sòti vivan nan nofraj 15 me 2021 an. Kote ke tout moun ap di men kiyès ki ewo ak men kiyès ki pa ewo, men kiyès ki ewo pa m ak men kiyès ki pa ewo pa m. Poutan, se moman pou nou ta pran konsyans, pou nou wè Lagonav nou pou kò nou. Se moman pou nou wè nesesite pou nou mete tèt ansanm, pou nou fè konbit, pou nou sove Lagonav. Depi jodi a, an nou al chèche wè nofraj 15 novanm nan, konbyen timoun san manman, san papa ki kite. Timoun sa yo, kòman yo prale lekòl, kiyès k ap ba yo manje, lè n konnen enpòtans madan Sara yo nan sivi pèp gonavyen an. Zye n kale nou wè fò n pale, zye n kale fò n pale, nou sezi wè 5 jou aprè nofraj la, pasaje ki refize mete jile sovtaj. N ap mande responsab bato, batiman, flaybot yo pou sovtaj yo ap bay pasaje yo, yo kapab an bon eta, sovtaj yo twò sal. Zye n kale, nou wè fò n pale. Zye n kale, fò n pale. Nou sezi wè jenn fanm ak jenn gason parèy nou sou zile ki pa gen 5 kòb, sa nou rele santiman dapatenans, santiman danpati, ki chita k ap di moun yo gentan mouri, kite m pran plezi m. Ki rete toujou nan pratik sa yo. Fout koukouy klere pou je w. Pito lakwa al lakay vwazen an olye l vin lakay mwen. Lamè a se wout nou tout. Jodi a se John Kelly, se Wanda, se Robert Roberto, se Wanèz, se Semantis. Demen se kapab mwen menm, se kapab ou menm, se kapab nenpòt nan nou. N ap pwofite moman istorik sa a pou nou egzòte tout jenn fanm ak jenn gason zile ki pa janm nan grate tèt pou depanse 2 a 400 dola vèt pou y achte yon telefòn, men ki pa janm panse pou achte yon jile sovtaj. Yon jile sovtaj kapab sove lavi. Nan kòb n ap depanse pou achte gwo mak telefòn, ann ekonomize ladan l pou nou achte yon jile sovtaj. Nan moman sa a, n ap lanse yon vibran apèl ak tout franmason, tout kabalis, tout vodouyizan, nan nenpòt òd ezoterik ke w apateni, pou nou fè yon feso, pou nou rive konprann poukisa se ane 5 ak ane 8 yo ki toujou genyen nofraj k ap fèt sou zile a. Lè n konsidere nofraj vwalye Gras de Dye nan lane 1913, se yon ane 5. Nofraj vwalye Vyèj dè Gras nan lane 1934, yon ane 8. Nofraj vwalye Sent Izidò nan ane 1940, yon ane 5. Nofraj vwalye Batzèl nan ane 1979, nan yon ane 8. Nofraj bato Fyète Gonavyèn, 1997, nan yon ane 8. Nofraj Kris Vivan nan ane 1997, toujou yon ane 8. Nofraj Flaybot Pasyans nan ane 2012, toujou yon ane 5. Epi, nou rive avanyè la a, 15 me, nofraj Flaybot Etwal Briyan, 2012, se te yon ane 5 nan nimewoloji. Lè n di 2012, nou di li ki se 2, 0, 1, 2, 2 plis 0, 2, 2 plis 1, 3, 3 plis 2, 5. Jodi a la nou 2021, yon ane 5 pi rèd ankò. 2 plis 0, 2, pa vre? 2 plis 2, 4, 4 plis 1, 5 ankò pi rèd. Se pou sa, nan fen ane 2020 an, nou te ekri yon nòt nou te pibliye sou plizyè fowòm moun Lagonav sou rezo kominotè yo, kote m te mande pèsonèlman pou moun Lagonav pran anpil prekosyon paske ane 2021 an t ap genyen nofraj.